Renmen m si w te renmen m, m panse ke ou t ap fòse jiskobou pou te. Bon. Vwazen? Monchè. Sa w vin fè la? Pase m ap pase. Wow. Ok. Ou ka chita? Oh. Sou plas piblik ou ye wi. M ap mande si w ka chita. Ok. Kòman si w ka chita? Konnen ba pa pou mwen. Tou senpleman ou konnen. E jis ou konnen e nan lari m ye, m jis vle fè pridan paske moun angaje, m pa vle vagabon vin ban m bal. Ah bon? M jis fè pridan sèlman. Bon, lè w te gen madanm ou pa t fè pridan? Te gon rezon pou sa. Donk mwen ki ka pran bal? Ou pa reponn non. Non, m pa t konnen moun t avè l la te gen zam, m te konnen l, m pa t konnen l te konn te ka tire moun konsa. Men l te gen kouto. Li te gen kouto. Wè. M pa t konnen l te konn fè aksyon sa yo. E sa k fè m pa t janm enkyete m pou sa. Ok. Men m santi ke w pran sa m te di w la twò o serye. Oh! Ak ou a bon pou m pa pran l o serye. Bon, e ou ak bouch ou ki te di l, epi pou m pa t pran l o serye. Ou ka wè e sa k fè m on ti jan m rale kò m paske m te wè w, m pa t konnen w te gen moun. Paske mwen renmen moun, moun trè respekte sa. M pa t sanble moun ki te ka gen moun, se ou menm ki te ka gen moun. Pa vre? Non, se pa sa. Lefètke w ap viv pou kò w, m pa t janm wè okenn moun vin kote w. M te panse nan lespri m ke w pa gen moun, paske pa gen moun k ap gen yon moun, li konnen moun la ap viv pou kò l. Pou menm si yon jou, pou l pa ta pase wè l. Men m pa janm wè sa, so. Antouka. Kòm ou gentan pran distans ou, sa m gen pou m di w la pa enpòtan. Ou ka toujou di m li kanmenm, ou pa janm konnen paske. Oh, vre? Non, si w gon bagay pou w di m, ou ka toujou di m li. Non, men ou gentan pran distans ou. Non, men non, ban m di w, moun angaje. Ekout, non, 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 ou menm ou pa t angaje? Ka pa m la avèk ka pa w la se de bagay diferan. Paske ban m di w, yon fanm l ap difisil pou yon fanm al fè yon aksyon sou ou, li ka fache avè m. Men yon vakabon ki pa konnen. Sitou m abitye pale avè w deja, m pa konnen konbyen fwa l wè m ap pale ansanm avè w, e sitou menm nan lari m sou yon plas avè w, ou pa janm konnen, epi nèg la ap make m la m pa janm konnen, so se sa k fè m poze. Men si w di gon bagay pou di m. Ok, kidonk ou pa t renmen m vre, si w pa ka fè ti sakrifis lanmò sa pou mwen, ou pa t renmen m vre. E kounye a la, lè m fin mouri pou ou, sa k pral pase aprè? Nenpòt sa k ap pase, ou pa gen pou wè nan sa. Ou jis renmen yon moun, ou mouri pou li. Ok. Ou prè pou sa, papa. Ah bon? M prè pou m fè nenpòt sakrifis li te ka ye a pou yon moun ke m renmen, men a sakrifis lanmò. Ou sonje yon fwa m te di w si madanm ou te parèt avèk yon kouto pandan ou te la, kisa w t ap fè? Si nou nan wout, Ok. Vòlè atake nou, kèlkeswa sa l te ka ye a, nou nan difikilte. Si pou m mouri pou m defann ou, m ap defann ou, men se pa konsa. Ou jis pa t renmen m, si w te renmen m, m panse ke ou t ap fòse jiskobou pou te. Ban m yon rezon ki fè w di sa. Paske ou pa ka fè ti sakrifis lanmò sa pou mwen. Ou jis, bon, li pa menm sakrifis. Ou jis pè. M te chita chita m la byen pwòp. Kounye a la w vin gate vibe mwen ansanm avèk pawòl w di yo. Kòman sa? Jan w konn ap ban m Jezi san tou jan yo di la, konn prèske desann Bondye nan syèl la pou montre m li anfas, pou montre m jan w renmen m. Kounye a m annik di w, epi jwe m ap jwe ansanm avè w ankò. M annik di w ke m gen mennaj, pandansetan ou menm m te konnen w gen madanm. Se pa gen mennaj la ki pwoblèm nan non. Se jan w di m konsa, w sòt, kòman, ou te di l yon jan wi. Ou sot sakaje m la, m fatige, ou pa wè jan m dous, se pa shit man. Èske ou pa konn sakaje madanm ou? Ou pa imajine jan sa fè m mal. Èske ou pa konn fin sakaje madanm ou epi ou konn vin annuiye m? Men m pa janm di w sa. Men m konnen sa. Kòman w fè konnen? Bon, ou pa t anba kabann nan, ou pa nan chanm nan, kòman w fè konnen? E sè w li ye? Sè w. E avèk sè w w ap viv? Ok, an nou retounen sou sa w di a. Ou di konsa se jwe w t ap jwe?